Kòman nèg ye? Anfòm, brother. Anfòm, anfòm. Sa k pase, mwen vin an Angletè nan kad Konpa London nan, epi m avèk DJ Christo. Epi Christo di m konsa ke m pa ka vin Londres san m pa vin Tiki Bar, man. E se konsa ki fè nou vin la. E kòman tout aktivite yo ye? Eben, m ap remèsye w tou dabò, man. Eben, m ap remèsye DJ Christo tou, pa la menm okazyon. E, ben non, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Se sèlman fredi a k ap frape nou, ou konprann? Yeah, m byen kwè la se peyi a te bon. Lè konsa ou t ap bò lanmè. Ah, monchè, ah, ou fin pale, man. Ou fin pale. E bò lanmè pou m ta ye, nan peyi m, Ayiti, ap bwè ti kokoye m. All right. Yeah, man. Ok, paske Christo di m, m pa ka pa vin la, men ou konnen, nou poko janm pale. E tou dabò pou piblik mwen an, oubyen pou moun ki pral gade entèvyou sa, èske ou ka prezante w pou piblik lan? Monchè, avan tou, ou vin lakay mwen, fò m byen resevwa w. Hein? Yeah. Lakay se lakay. Eben, ban m ba w yon ti, kòman di, welcome to London, but avan tou, bienvenue à Tiki Bar, mon frè. M ap ba w yon ti bagay. Ou abitye deja, m pa bezwen prezantasyon. Non, m ap fè ti goute, m ap fè ti goute. Ah. Voilà. Monchè, ou pa ka bwè pou kont ou, non? E sa m ta pral di w, m pa kwè yo ta pral kite m bwè pou kont mwen. Ah, mwen m pa ale fò non, m pa konnen. Ok. Monchè, m ap kite l la, tande, paske m pa kwè ap rete anyen ankò lè m. Bienvenue, welcome to Tiki Bar. Dakò, mèsi. Mèsi. Wi. Donk, wi, e kijan m fè, Non, kòm se yon prezantasyon de ou menm, kiyès ou ye? Voilà, kiyès mwen ye. Donk, mwen menm, mwen se, Bagay. Mwen se Wilford, Wilford Marousse, mwen se yon Ayisyen. Donk, mwen fèt Ayiti. De Ayiti, m te ale an Frans avèk fanmi mwen, epi se la m te ale, m te etidye, m fè etid mwen. Epi aprè kèlke ane an Frans, mwen te rive yon kote, m te vle bezwen yon chanjman, m te vle al aprann angle pou m te ka amelyore pwofil mwen, si w vle, CV m. Bon, m te gen chans pou m te ale Etazini. Aprè, yon zanmi m ki di mwen poukisa m pa vini a Lond, paske paran m an Frans, sè m, frè m, tout fanmi m an Frans. Pi m di, wè, ban m vin Angletè pou m te ka aprann angle a, olye m ale jis Etazini. La m a 45 minit de Paris. Epi e konsa m vini, epi lè m vin isit, m wè peyi a, m vin tonbe damou de Lond, Angletè, epi konsa m tou rete, m etidye isi a tou, m travay. Apre m te al fè yon master ankò isi a, Manchester Business School, epi m kontinye travay ankò. Epi se konsa karyè pwofesyonèl mwen te vin lanse nan finans. Epi apre, bon, kòm m di, m pa janm gade dèyè. Ou vanse. Egzakteman. Men, ou di m, ou pale de background ou nan finans, men orijinèlman Ayiti, kote ou sòti? Orijinèlman an Ayiti, mwen se, tout fanmi mwen sòti Okay. Ok. Yeah. Ah bon, se sa fò nan finans lan, paske pou ka simante pye kabann. Wi! Ou sot jis Florid avèk bagay sa, non, men pa Pou ka Bon, bagay sa, se bri m tande, men m pa konn simante fè kabann. Pye kabann, ok. Yeah, non, non. Men ou bay kòb, ou pa peng. M pa pè, m pa peng. Sinon, m pa kwè ou t ap nan Tiki Bar jodi a, si m te peng, konprann? Se nèg Okay renmen fè, nou envesti, nou renmen fè envestisman, nèg nan sid. All right. Eben, e palan de envestisman, di nou non, e kòman, e anvan, bon, nan la, e anvan ou te vin nan Tiki Bar, kisa ou t ap fè? Kisa ou t ap fè anvan ou deside vin avèk lide Tiki Bar la? Ben, avan Tiki Bar, kòm mwen di w, mwen t ap travay nan finans isi, m travay pou plizyè gwo konpayi isit. Bon, m pa vle site non yo tout, men pami yo, genyen IMG, ki se yon International Management Group, ki ap, m kwè yo fèk siyen yon gwo atis, yon manadjè de yon atis ayisyen, m kwè Friday, m kwè manadjè li ki fèk siyen avèk IMG. Donk yo te gen Tiger Woods nan pòtfolyo yo, se Serena Williams, Venus Williams, te gen Michael Schumacher osi, Formula One driver, te gen Tim Henman ki isi a, ki te nan pòtfolyo. Nan peryòd sa, m t ap travay pou yo. Donk se la m te kòmanse karyè finans mwen. Epi apre sa, m ale nan kèk lòt konpayi. Men m te toujou nan sektè, nan commercial finance, ke mwen te ye. M travay pou Lindt, apre kèk lòt gwo konpayi isi a, avan mwen avan ke mwen te deside pran yon poz apre kèk vwayaj ann Ayiti. E paske Ayiti a, vwayaj sa yo enpòtan, yo trè enpòtan anpil pou rekonekte avèk reyalite a, avèk peyi a, avèk fanmi yo tou. Men se yon lòt anviwònman kote n ap viv la. Donk. Yeah. Men kounye a, kijan w sòti nan gwo kokennchenn finans sa a, epi lide pou w vin fè Tiki Bar, kòmsi w vin, kijan lide a te vini? Monchè, kòm mwen di w, se aprè kèk vwayaj ann Ayiti, e bon, m te kite travay mwen tout fason, m te vle fè yon lòt bagay, men m pa t ko konnen vrèman nan kisa, nan ki sektè m te pral lanse mwen. Siman nan finans lan, kòm konsiltan, oubyen ale aprann yon lòt bagay, petèt yon lòt sektè, tankou sektè nan teknoloji a, pa egzanp. Men apre, m soti Ayiti, e m vini, m t ap reflechi èske m pral demisyone ou pa, epi bon. Apre m di non, si m rete la, m p ap janm ka fè yon lòt bagay m ta anvi fè vrèman. Epi se konsa, nan pale avèk kèk zanmi, epi evantyèlman m kite travay la, epi m bay tèt mwen kèk mwa vakans, bagay ke m pa t janm fè nan karyè pwofesyonèl mwen, bay tèt mwen 2 mwa vakans. Donk se te toujou yon semèn, 2 semèn isi adwat agoch. Donk la m pran yon tan pou mwen, pou tèt pa m, ou konprann? Epi apre sa mwen nan pale avèk kèk zanmi, m gen yon zanmi isi a, ki yon Ayisyen ki te gen yon restoran tou, Bournemouth, ki rele Chèf Daniel. Epi se nan diskisyon avèk Chèf Daniel, m te pral ouvri yon chicken shop. Apre lè m gade m wè isi a gen tèlman gen chicken shop tout kote, m di a m pa pral rantre m nan chicken shop la. Epi nan pale avèk Chèf Daniel, m te vin jwenn espas isi a. Apre m rele Chèf Daniel, m mande l kisa l panse si nou ta ouvri yon tiki bar isi a. Paske li menm li gen yon restoran ki te prèske a 2 zè edmi de Lond. Donk lè nou isi a nan kominote a Lond, lè nou bezwen manje yon ti manje ayisyen, fò nou pran machin nou, epi n ale kondwi 2 zèdtan pou ale, 2 zèdtan pou tounen, jis pou al manje yon ti griyo avèk yon ti bannann peze menm. Donk bagay sa te di anpil. Donk se nan konvèsasyon avèk li menm, m di poukisa n pa ouvri yon tiki bar Lond, epi l di m wi, ann fè l. Epi li vini, se li ki ede mwen fè tout dekorasyon isi a. Li mete m an kontak avèk moun ki te ka fè bar la pou mwen an, jan m te vle l la. Donk li te gen eksperyans li nan sektè sa a, donk li te trè itil mwen. Epi fò m ta di pa sèlman Chèf Daniel, prèske tout moun nan kominote a te tèlman kontan ke nou pral gen yon espas kote Ayisyen ka vin regwoupe, rankontre, nou gen yon espas nou kote nou ka vin manje, vin, konprann? Menm jwe ti domino nou de tanzantan, pale peyi. E donk prèske tout moun te patisipe. Lè nostalji anvayi nou, Egzakteman. Konprann, nou ta di tèt nou, you know what, nou anvi pale peyi, nou anvi bwè soup joumou, oubyen nou anvi jwe yon ti domino. Epi nou konnen nou, finalman nou gen yon espas a Londres pou nou fè sa. Egzak. Men, kisa sa mande w pou gen yon espas konsa nan centre-ville, yon gwo peyi tankou Londres? Kisa sa mande w? Sa mande w anpil pasyans, e yon kapasite pou w pran risk tou. Paske gen de moun ki t ap mande mwen poukisa pou m fè yon espas ayisyen. Bon, lè m fèk kòmanse, li pa t vrèman ayisyen ayisyen, men se te nan vizyon m pou m te gen yon bagay ayisyen isi a. Paske se sèlman avèk griyo m te kòmanse. Malgre te gen lòt manje, men pa t vrèman tipik manje, tradisyonèl manje ayisyen yo. E donk se yon risk li te ye, paske pa gen anpil ayisyen isi a. Vwala, paske m konnen ou menm antanke pwofesyonèl nan finans, ou fè etid de mache, ou gade rapò ki genyen, konbyen ayisyen ki genyen, konbyen ayisyen ki ta sipoze vini la. E jan w di an, pou mwen, se yon gwo kokenn chenn risk, e lè w deside pran yon inisyativ konsa. Wi, egzakteman. Men m pa t fè, prèske nou tout ayisyen isi a, youn konn lòt pratikman. Nou pa yon ti kominote, men lè gen fèt drapo, lè gen fèt endepandans, nou tout rejwenn nou, keseswa nan yon sant, nan yon espas, paske nou te gen yon charite isi a, ke m te enplike ladan l anpil, ki se rele UHUK, United Haitian in the United Kingdom, ke menm DJ Christo te fè pati nan charite a tou. Donk, nou te toujou fè ti aktivite kiltirèl nou, konsa, men nou pa t janm vrèman gen yon espas pou nou. Donk, pou m te vin ouvri isi a, m te fè rechèch nan katye a pou m te wè ki kalite moun ki te rete nan katye a. Sa se yon, yeah, sa se te makèt rechèch ke mwen te fè. E gade pou m wè konbyen restoran ki te gen nan katye a, pa egzanp. E m wè pa t gen vrèman gen yon restoran, sitou karibeyen an premye, kote ou te ka chita, w ap manje, epi se Karayib la. Karayib la, nou konnen pou kisa? Pou wonm, pou koktèl, pou koulè, pou, ou konprann? Epi, mwen pa t gen yon bagay konsa. Epi, m di, bon, poukisa m pa eseye yon bagay konsa? Epi, se konsa m ouvri li, m pran risk la pou m ouvri l. Epi, bon, 1 an apre, Covid vini, kowona vini, m di, oh, Letènèl. Sa k pral, sa pou m fè, ou konprann? Epi m di, non, men se te yon challenge li te ye, an menm tan tou, pandan Covid la, m te gen anpil tan devan m pou m te kòmanse aprann anpil sou rezo sosyo, e paske m t ap gade lòt aktivite lòt restoran ap fè pou m aprann de endistri a, paske m pa t gen okenn konesans nan sa. Donk, se konsa ke mwen vin aprann e fè bagay sou rezo sosyo pou m konekte ak moun, fè konnen ke gen yon restoran la, bagay ke pwopriyetè a se yon Ayisyen, gen moun k ap mande, bon, m di se Ayisyen m ye. M te mete ke yon restoran, Caribbean restaurant, inspired by Haitian cuisine. Konprann? Ki te enspire l de kwizin ayisyèn nan. Paske menm sa nou fè, tout sa n te fè isi a, menm si se te poul oubyen se te kabrit la, nou mete li, yo gen non pa yo isi a, tankou curry goat, bagay konsa, men nou fè l stil pa nou, konprann? Nou rajoute ti gou pa nou. Men apati de ki peryòd ou pral deside, ou di tèt ou, ou la se yon restoran ayisyen? Kisa ki shifte? Monchè, se apre kowona, m fè mèsi Bondye, nou pase kowona epi m wè m la toujou. Epi apre sa, bon, byen avan kowona, m te rankontre yon chèf. Anfen, e pa menm chèf, li pa menm, li pa renmen lè m rele l chèf, men se yon Ayisyèn ki rele Guylaine Brutus, e ki te vin ede m isi a. Bon, chèf m te gen an ki te soti Venezuela nan tan sa, li te kite, li te retounen nan peyi l paske l di lavi a Londres te twò chè. Epi bon, m te fèk kòmanse tou, m pa t ka peye l yon fason kòm lòt endistri ap peye, w konprann? Men, mwen rankontre Guylaine ki te vin ede m isi a, epi lè l vini, li kòmanse ap fè ti manje adwat agoch, m goute manje li, m di, oh Letènèl, gade yon, m ap di mèsi Bondye. Epi li vini, epi li pran manje a, li mete l nan yon lòt nivo isi a. Se la m te vin plis an konfyans, m te ka di ban m mete lòt bagay. E la m vin mete diri djondjon, m vin mete legim, m vin rajoute taso, m te gen griyo deja, pikliz, bannann peze, soup joumou. M kòmanse ap, apre li di m non, Wilford poze w, paske manje ayisyen yon bagay ki pran anpil tan pou prepare yo, e m bezwen plis moun ki konn fè manje tou ki ka ede m nan kwizin nan. Donk se pou sa m te fè yon, sinon m te pral mete lòt bagay, moun k ap vin mande m, oh, ou gen sos pwa, ou gen bagay, m di non, m pa gen tout bagay sa yo, men m gen, men sa m gen nan men m. Ebyen sa fè, e ou pa vle m ayè, m ap vin travay avè w wi. Oh, monchè, m konnen w renmen manje tou wi, paske m te tande w t ap pale de yon bagay tchaka la lòt jou, m di ah! Non, non, m bon, mwen fò, mwen fò. Ok, ok. E w konprann, nenpòt lè, e m gen dwa vini pran yon ti tan epi m di moun yo ke semèn sa oubyen wikenn sa se Gandhi k ap fè manje nan Tiki Bar. Epi apati de la, tout moun. On deal wi la, nou siyen wi la. Nou siyen, epi ok. E wè avèk manadjè mwen, Christo, dezòmè se manadjè m nan UK. Di wè avèk manadjè m, yon semèn oubyen yon wikenn, vin, w ap vin manje avèk Gandhi. Alèz. Epi se mwen k ap fè manje Alèz. nan Tiki Bar. Monchè, m ta renmen sa, man. Oubyen pou kanaval tou, an palan de sa, e anvan nou tounen anndan Tiki Bar, m konnen ke ou enplike osi nan kanaval UK. E di nou non, kijan sa ye? Bon, e pou kanaval la, bon la n ap kite aspè restoran, Tiki Bar la. Kounye a, n ap pale de chanm de komès la. M pa konn si w konnen, men m te ouvri yon chanm de komès isi a an 2015. Ok. E yon chanm de komès kote m panse nou te ka fè kèk aktivite antre Ayiti avèk isi a, kòm m te tande bri k ap kouri, Ayiti te ouvri pou biznis, epi m di, ah, ban m pozisyone mwen antanke Ayisyen isi a, pou m wè kijan mwen te ka fè kèk trade between, antre Ayiti avèk Wayòm Ini. Men, malerezman, byen konte, mal kalkile, e, bon, pa t gen yon estrikti ki te an plas vrèman pou ke Ayiti te ka fè biznis avèk isi a. Malgre se pa fot ke nou pa eseye, nou eseye. Epi se menm menm avèk yon kolèg mwen ki rele Michelet Romulus, ki nan chanm de komès la avè m. Epi, bon, nou fè kèk monte desann antre Ayiti avèk isi a, pou n te fè wè kijan n te ka fè kèk debloke kèk bagay antre Ayiti avèk isi a. Men malerezman, anyen pa t resi fèt. Epi gen kèk ane de sa, epi nou t ap pale, epi nou te gen yon ide petèt, poukisa Ayiti pa janm patisipe nan kanaval la isi a, ofisyèlman, paske m wè tout lòt peyi nan Karayib yo, yo tout reprezante, menm peyi an Afrik tou reprezante nan kanaval la. Epi m di, bon, ban m tcheke pou m wè, èske nou pran randevou avèk òganizatè kanaval yo, epi n al mande yo, pale avè yo. Epi, sipriz, sipriz, se lè nou rive, nou vini, epi gen lè mesye a di, kòmsi l leve de men anlè, li di, Béni soit l'Éternel, paske li konn Ayiti, li konnen istwa Ayiti, d'Ayiti trè byen. Epi li di l, non, li di l, li t ap tann pou Ayiti te vini, li pa t janm gen Ayisyen ki vin patisipe isi a, epi se konsa nou te kòmanse, nou fè aplikasyon, epi yo di nou wi, Ayiti ka patisipe, epi se konsa, epi rapidman, nou pa t gen anpil tan devan nou. Nou te pale avèk yon bon zanmi nou ki Etazini, ki te yon ansyen chaje dafè isi a, Laurent Prosper, ki gen konpayi li, LP Consulting, ki te ede nou, ki te mete nou an kontak avèk atis yo, epi nou kontakte atis yo, epi toutswit, yo te patan, nou, epi se konsa nou gen Jeff Perry ki te la, Michael Brun ki te la, epi Carel Ped te kouvri aspè medyatik la tou. E wi, nou te pase yon bon moman pou la premyè fwa. Ayiti te byen reprezante nan kanaval la. Tèlman l te byen reprezante, l te byen pase. E yo reenvite nou ankò pou ane sa, 2023. Donk nou sot pase yon trè bèl kanaval ankò. Donk drapo ayisyen an ap pran de pli zan plis, kilti ayisyèn nan de pli zan plis danplè, si w vle, sou teritwa britanik lan. E m ap di w se pa sèlman chanm de komès la, nou gen anpil moun ki te sipòte nou tou, youn se nan anbasad la, anbasad britanik la, anbasadè Evra Saint Armand. Epi nou te jwenn kèk sipò tou ann Ayiti, premye ane a, men dezyèm ane a, m pa kache di w frè m, nou pa ka jwenn yon grenn sponsò menn. Donk, se yon bagay ki te yon ti jan tris paske m wè kijan lòt peyi yo, keseswa atravè de pwodui, se souvan pwodui nan peyi yo, ou wè kijan kilti yo byen reprezante, pwodui lakay yo te byen reprezante isi a. Epi, bon, m ap espere nan ane k ap vini yo, ap gen yon pòt k ap ouvri pou ke pwodui ayisyen yo ka vin patisipe tou nan kanaval la, nan festival kiltirèl sa, ki se pi gran festival kiltirèl ki gen an Ewòp. Paske mwen panse ke youn nan gwo pwoblèm ki ka genyen, se ke nan tèt anpil Ayisyen, yo wè Langletè kòm yon gwo kokennchenn bagay ki jis byen lwen, e gen yon seri de pwopriyetè e pwodui ayisyen ki ap di tèt yo, yo pa gen yon kontak, yo pa konn kiyès yo ka rele, yo pa konn kiyès yo ka jwenn. Ou an Angletè, èske Angletè gen Ayisyen? Ou konprann? E jounen jodi a, e nou pral tounen avèk Tiki Bar ankò nan yon ti tan ankò, men Tiki Bar, se youn nan rezon ki fè moun panse gen Ayisyen k ap viv an Angletè, paske lè ou vin gade pa rapò avèk sa Tiki Bar vin kòmanse tounen nan yon patrimwàn. Mentnan, e si gen pwopriyetè e pwodui ayisyen ki ta renmen antre an Angletè, kijan pwosesis lan ye kòm, akoz, e kòm m ka di ou ka pale nan non chanm komès lan? Bon, tout pwodui genyen karakteristik pa yo. M kwè pi bon fason an se kontakte chanm de komès la. E n ap jwenn nou sou rezo sosyo, sou Instagram, sou Twitter, sou Facebook, nou tout kote. Nou gen imèl nou, se info@haitianchambergb@gmail.com. Donk, ou ka kontakte nou, epi n ap wè kijan, ki pwodui li ye, epi si se pa nou menm, nou ka mete nou an kontak avèk moun ke nou gen isi a sou mache a, antreprenè ki sou mache a tou, oubyen enstitisyon ki gen isi a, ki ka ede pwodui ayisyen sa a, paske se bagay ki ta fè nou pi gran plezi, se wè yon pwodui ayisyen rantre sou mache a. Bon, nou, m pa ka di, Babankou fèk lanse la, e gen 2 mwa de sa. E mwen gen kaki tou. Wi, e kaki, sa m ap remèsye zanmi mwen, Caroline. Caroline Zeni, ki voye 2 boutèy kaki pou mwen. M pa t konnen wonm sa. Donk, ankò, sa se yon bagay atravè rezo sosyo ke li wè nou, li wè gen yon restoran bar ayisyen ki isi a. Epi li di mwen, m ap voye wonm nan pou mwen, pou m goute. Donk, se yon bagay ke m pwomèt Caroline ke m pral fè sa nan semèn sa. M te tèlman bizi, m pa t gen tan vrèman, m poko gen tan pou m ouvri boutèy la pou m batize l. Ok. Antouka, ou wè jan m konnen si m pa batize l anvan m ale. Sanble sa, wi. L ap desann la. L ap desann la. Men, a 2 repriz, sa vle di nou gen 2 repriz back to back nou fè kanaval, e pa bò isit lan. E anpil moun ap mande poukisa se pratikman se menm moun yo ki retounen e vin nan kanaval la, lè nou konnen ke gen de seri de moun anndan kominote nou an ki repite pou kanaval, ke se swa moun tankou Roody Roodboy, tankou moun tankou Ti Joe, oubyen Djakout Mizik, oubyen de seri de non, e T-Vice avèk elikoptè a, e, ou konprann? So, se de seri de moun ki repite nan koze kanaval, men poukisa e a chak fwa se menm moun, e moun ki te la yo ki retounen? Monchè, se pa, pou vin isi a difisil. Li pa se yon peyi ki fasil konsa pou vini. E pa menm moun yo, pou di menm moun yo, nou gen menm DJ a, Michael Brun ki vini premye fwa epi dezyèm fwa. Men atis yo te diferan. Premye fwa nou te gen Jeff Perry sèlman ki te la, ki te kraze kanaval la. Apre ane sa a, nou te genyen Michael Brun, ki te la, avèk kòm atis ke chantè ki te la, te genyen Paul Beaubrun. Paul Beaubrun ki te la, epi te gen Naïka tou ki te la. Pa t gen Jeff Perry ane sa. Anpil, wi, Naïka. Wi, oh, Naïka t ap byen pase nan kanaval la. Menm nan Greet and Meet lan tou, mezanmi, tout moun t ap, yeah. Non, non, Naïka, Paul te asire, Paul te vin dechennen sou stage la, nan Provis Square. E anpil, anpil bèl imaj k ap sikile sou rezo sosyo yo. Donk, non, se pa menm atis yo. E anplis de sa, sa k fè nou te fini avèk de atis sa yo, nou te gen entansyon mennen plis atis. Nou te an kontak avanse, an kontak trè avanse avèk Michael Marabout, avèk Wanito, avèk menm Roody Roodboy. Paske ane sa, nou t ap pouse anpil pou nou te ka gen Roody Roodboy. Nou konnen konbyen fwa l te kouwone chanpyon kanaval Ayiti. Epi, nou tout nou te gentan menm ap chante, nou ap pyafe mizik ki rele Nou Mechan. Donk nou te deja wè nou deja nan kanaval la a Lond, ap chante, danse, sote sou mizik sa yo. Men malerezman, li pa t rive fèt pou de rezon ke nou pa t gen kontwòl yo. Donk, manadjè a te di nou ke alafen, malgre tout sa li te eseye fè, menm viza, yon ti jan difisil pou jwenn viza pou vin isi a tou. Donk, se yon atis li ye, m konnen li trè bizi, li bezwen viza l toutan, paspò li pou l sikile. Donk, non, yo pa t ka vini. Men nou te genyen Frantz Duval ki te la, anplis de Carel Pèd, ki te la tou. Nou gen Oligarth, yon lòt jèn ayisyen, atis ayisyen ki te la tou, ke w konnen sûrement. Donk, non, Ayiti te byen reprezante ankò, yeah. Men petit à petit, au fur et à mesure, men m panse pi gwo pwoblèm nan, se sponsor. Si nou jwenn sponsor, plis nou ka fè, nou konprann, plis atis vini, nou ka fè ba yo pi gran, pi bèl ankò. Men se sponsor a ki pwoblèm nan. Ane sa, nou pa jwenn sponsor ditou. Pratikman, prèske tout kou kanaval la, se chanm de komès la ki te kouvri li. Donk, chanm de komès la pa anpil. Se mwen menm avèk kolèg mwen, Michelet. Donk, n ap espere pou 2024 la, yo envite nou ankò. E nou te gen yon reyinyon avèk òganizatè a, te gen 2 semèn de sa. E m pa kache di w, diskisyon an te trè byen, te trè byen pase. E yo gen plis bagay ankò ke yo ta vle ofri Ayiti. Men kounye a, question mark la, se pwen dentèwogasyon an, se sponsor. Sponsor. Yeah. Ok. Ebyen, m espere ane sa a, n ap gen plis sponsor k ap vini, sitou pa rapò avèk imaj ki te genyen sou, kòm byen pase, kòm byen pase. Konprann genlè fò m vin la pi souvan. Konsa nou resevwa m, ou wè sa? Bon, non, fò m di w ke akèy mwen jwenn Londres, e mwen pa jwenn li lòt kote konsa. Pa egzanp, jan m talè sot pale de Evrard, e lanbasadè a, e paske m pa konnen si pou m rele l Evrard pa rapò avèk kòlèg li ki travay la. Monchè, misye tèlman yon zanmi kounye a, m bliye se anbasadè li gen de lè. E m vini bò isi a, e misye mete m nan gwo kokenn chenn otèl, bagay konsa, e mwen vin la, m ap monte desann avèk Marc, w ap gade kijan sa ye, mwen rankontre DJ Christo ki fè tout monte desann yo avè m, sa ke kèlke pa, ou santi ke anndan kominote a gen yon sòt de ospitalite, oubyen yon sòt de konvivyalite, oubyen yon sòt de, pa egzanp, nan meet and greet lan, ou gen enpresyon ke se te yon espas de retwouvay, yon espas de bon anfan pou jan tout moun. E sa fè m di ke mwen panse ke yon moun, si w ap vini, ou ka mete Londres oubyen Langletè dezòmè nan to-do list ou, e si w vle vwayaje, rankontre lòt moun ki anndan kominote a. Mentnan, Tiki Bar, m ap gade m wè gen yon pakèt foto, e tout kalite moun ki vin vizite la. Epi tou, m ap kite w prezante kòmsi di jan ki pèsonalite ki vin la e nan ki okazyon yo menm yo vin la. Ok, ben m ap kòmanse avèk pi gwo pèsonalite a, ki se Ed Sheeran, ki vin isi a. E, men, Ed Sheeran vin isi a gras a yon jèn gason ki se li ki te dekouvri Ed Sheeran, ki rele Jamal Edwards, e ki rete Acton. Epi, ouf. E Jamal te konn vin isi a, vin manje. Li wè yon zanmi l ki te vin manje isi a, ki mete l sou rezo sosyo, epi li di, oh, ban m vin wè kote sa. Epi se konsa l vin isi a. Li vini, li manje, apre li pati, li pati, m wè l kòmanse mete bagay sou paj li, sou rezo sosyo. M di, waw, li renmen manje a. Epi se konsa l kontinye retounen, li kòmanse ap pale plis de restoran sou paj li tou, epi li te kòmanse, te vle zanmi l, prèske tout zanmi l konnen isi a. Se nan kad sa a li te vini avèk Ed Sheeran, epi Ed Sheeran vini, li renmen isi a tou. Ou ka wè foto Ed Sheeran isi a, m gen 1, 2, 3, 4 foto, se sa, kote li vini, e pa menm okazyon an, ou wè, se different occasion. Epi, se konsa l te vin isi, al renmen espas la, epi lè l t ap fè videyo Pewou a, epi yo di, oh, ann al nan Tiki Bar, ann al filme videyo a. Donk, ou ka wè nou, lè videyo a fèk kòmanse, nan chante Pewou a, w ap wè nou ladan l. Apre, bon, genyen Rio Ferdinand ki te vin isi a tou, e ansyen jwè pou Manchester United epi pou Angletè, yon gran jwè, kapitèn ekip la, ki vini. Apre, bon, nou genyen Gary Lineker tou, ki goute manje nou. Nou genyen James McVie, ki nan yon gwoup ki rele The Vamps, e ki vin la tou. Nou gen Jourdan Dunn ki vin la ankò, yon lòt moun, yon sipè modèl britanik ke Jamal Edwards te mennen isi a tou. Epi nou genyen, bon, nou pa ka bliye frè nou Carel, ki la avèk Michael Brun, Jeff Perry, e ki vin isi a tou. Genyen ankò Paul Beaubrun, gen Zoé Dolorge ki vin isi a, nèg Florid, Miami. Epi genyen ankò Sir Steve McQueen, ki se direktè fim, ou konnen 12 Years of Slave. Se li menm ki direktè fim nan, se yon gran sineyas, misye direktè fim. Epi genyen kèk lòt gwoup aktris nan feyton isi a, fim britanik yo ki petèt nou pa konnen an Ayiti, men ki pase isi a tou. Epi la gen Gandhi ki vin. Gen Gandhi, wi. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Gen Gandhi ki vin la. Gandhi ap vini, Gandhi ap vini. Non, mwen non, serye, m pa konnen se pou kanaval la, jan m di l la, m ap vin fè manje pou moun yo. Non, non, non. E se petèt yon okazyon konsa. Men, e m kwè bouf sa tou, yo di m ke se la e Ed te manje. Wi, Ed, lè yo vini, wè, li sitou li menm avèk zanmi l yo, yo toujou renmen al chita dèyè a nan booth la, yo chita laba trankil epi y ap, men m toujou renmen kite yo trankil tou, se, m panse yo renmen entimite a, ou konprann, e pa gen moun k ap vin poze yo kesyon. Gen de lè, ben, se li menm ki vini, k ap pale avèk moun, k ap pran foto ak moun, ap, e, yeah, yo vrèman, vrèman down to earth, kòman di sa. Yeah. E yo di m chanselri a tou, se lakay chanselri a. Ah, men si m fè yon semèn m pa wè chanselri a, oubyen yon mwa m kòmanse ap mande, oh, sa k pase, kote, ban m tcheke sou li. Ou konprann? Non, non, li toujou vin isi a, e, ak fanmi li. Epi, depi li gen moun ki vin isi a, ki vin wè zanmi l, ki vin wè l, oubyen kèk dinitè ki soti Ayiti tou ki vin isi a, li p ap manke okazyon pou l pa mennen yo vini nan Tiki Bar tou. Men si l pa vle, si jamè l bliye, moun yo ap fè l sonje, wi. Fò l pase nan Tiki Bar. Anvan m kite w ale, paske m pa ka kenbe la e pandan twò lontan, e gen anpil moun ki panse ke lè w pale de Ayiti, se diri a djondjon, griyo, e pikliz bannann peze. E men, pa bò isit la, ki manje w wè moun yo fè foli pou li, kòmsi moun yo jeneralman renmen manje? Ooh, manje a, m ap di w, depi nou entwodui taso a, m kwè taso a se li ki plis vann kounye a isi a. Li vann plis ke griyo a. Moun yo renmen taso a anpil. Men Irlandè yo, Irlandè yo renmen griyo a anpil. Paske yo di konsa ke lè w ap bwè gwòg, aparaman yo di griyo a li bon, li absòbe alkòl la. Men m ap manje griyo depi m piti, m pa t konn sa. Se isi a Londres, yon Irlandè ki vin di m ke, oh non, manje griyo a, manje griyo a bon. Lè w ap bwè bon gwòg ou, konprann? Yo renmen, yeah, yeah. Ok, ok. Men kounye a, si y ap pale de ki manje tipik yo konnen e bò isi a pou li? Bon, soup joumou an, yo konnen li, m mete li paske se yon soup ki gen yon istwa dèyè l, moun yo renmen sa. Manje ayisyen an gen yon istwa dèyè li. Epi genyen tout manje a, ou konnen, bon, ou konn fè manje tou, se nan asezònman, se nan epis yo, nou gen flavè a, nou gen savè a, nou gen gou a. E m panse se sa ki. Èske w mete spaghetti aransò? Monchè, sa anpil moun ap mande pou sa wi. Gen moun ki di m, kòm nou te fè yon dokimantè sou rèn nan Marie Louise Christophe, gen moun ki di, poukisa nou pa fè yon spaghetti ki rele Marie Louise pou nou mete nan meni an? Sa se yon zanmi nou ke nou te fè dokimantè avè l, Doktè Nicole Wilson, ki te vini avèk ide a. M di, ah, sa ankò, ou konnen, manje ayisyen se anpil travay. Lè m jwenn moun ki ka fè, lè m jwenn plis moun ki ka vini isi a, vin travay, vin fè manje, m ap mete yo nan, m ap mete yo ladan l. Donk, petèt lè w ap vini an, n ap fè yon semèn, nou ka mete yon spaghetti. Mwen gon aransò tou, mwen gon aransò an poud. Ok. Sa vle di ke ou pa bezwen pile aransò a, e se yon aransò an poud. M pa menm konn bagay sa yo. M pral pale avè w, ki jan m ka mennen aransò a bò isi a. Ok. Men, e ou di m tou ke dokimantè sou lavi Ed Sheeran nan, e gen yon pati ki choute bò isi a tou? Wi, egzakteman. Dokimantè a rele The Sum of It All. Li te sou Disney Channel. Epi, li t ap fè yon dokimantè sou lavi l, sou vi pa l. Epi, li te twouve l nesesè pou l te vini isi a, pou l te, paske zanmi l lan ki te dekouvri l la te renmen isi a anpil. Epi li te rele li Le Spot, mwen rele G-Spot, men li te rele isi a The Spot, nan West London, a lwès de Londres. Donk, li pa t ka fè dokimantè a sou vil san l pa pase isi a. Donk, li te vini, li pase yon bon moman isi a. Si w gade dokimantè a, m kwè nan dezyèm epizòd la, w ap wè nou nan dokimantè a, kote l te la, li manje, li t ap pale de kisa isi a reprezante pou li. E kisa l te reprezante pou zanmi l lan tou, frè l, Jamal Edwards. Men misye pa ayisyen, Jamal? Non, Jamal pa ayisyen, Jamal soti Saint Vincent et Grenadines. E ou ka wè, la se foto manman l ki sou mi an tou, m bliye di, sa se youn nan selebrite ki vin isi a. Manman se yon prezantatris nan televizyon isi a, sou chèn 3, ITV. E manman toujou vin isi a tou. E li renmen manje ayisyen an tou. Donk, yeah. D'où, lè yon moun ou di w ap vin ann Angletè, ou konnen ke lè w antre la, ou vin pataje yon eksperyans. Du genre, w ap chita kote Jamal te chita, w ap manje nan asyèt, petèt, m pa konnen, asyèt Ed Sheeran nan, ou ka chaje 5 dola anplis pou manje nan asyèt la, 10 dola pou itilize kiyè a, konprann? Epi apati de la, Sa yon bèl ide, wi. Wi. Se fò n pa mete sa, fò n pa poste bagay sa. Konprann? Epi apati de la, moun nan konnen ke li ka fè yon bèl eksperyans. Monchè, m ap di w mèsi anpil. Men, pou Barbancourt la, èske se sèl isi a nou ka jwenn Barbancourt la oubyen? Pou le moman, se sèl bar ayisyen ki genyen isi a. Donk, m toujou fè an sòt ke m gen Barbancourt. Donk, men, m ap di mèsi Bondye, Barbancourt fèk lanse li isi a. Donk, n ap pran yon ti tan petèt, petèt ou wè magazen an ki anba lari a. Yon jou, petèt m ka annik ale ladan l epi m al achte Barbancourt. Bon, se sa m ap espere. Gen yon distribitè kote m achte bwason mwen, tout alkòl mwen isi a tou. Kote petèt m ka ale, m ka achte Barbancourt an gwo laba tou. Men se yon fyète li ye pou nou, yon gran pwodui ayisyen ki rantre sou mache a, finalman, an Angletè. Epi, m panse yo te fè yon lansman ki te trè byen pase. Moun yo te renmen wonm nan anpil. Epi se youn nan wonm ki plis vann isi a. E bon, tou lè se Etazini oubyen Lafrans m ale m al chèche yo. Donk, nenpòt moun nan k ap vwayaje soti Etazini, m toujou ap mande yo, silteplè, pote kèk boutèy pou mwen, ou konprann? Paske li difisil pou nou te jwenn li isi a. Nou pa t ka jwenn li menm, pou m ta di yo. Donk, sa pral fè nou plezi. Gen yon pwodui ayisyen, petèt sa pral ouvri pòt ankò pou lòt pwodui ayisyen te ka penetre mache britanik lan, paske gen anpil bon bagay ke nou fè, men malerezman, yo pa ka janbe fwontyè, yo pa janbe fwontyè. Men mwen gen dyaspora kòmanse ap fè bagay tou nan dyaspora. Bon, yon ti jan, yo poko ap fè bri, men m panse peti a peti, gen lòt pwodui ayisyen, m panse. Si se pa Ayiti y ap soti, y ap soti nan dyaspora pou yo pran mache a. Ok. Monchè, m ap di w mèsi pou ti tan nou te fè ansanm nan. E mèsi pou vè ke nou pataje a. Plezi. E mèsi a tout moun k ap gade yo, mèsi a DJ Christo ki mennen m isi a. E mèsi avèk Marc tou ki travay nan koze pwodiksyon an. E m pa konnen non, e kilè n ap wè ankò la? Monchè, ou deja di l wi man, kanaval, out 2024, w ap la. Donk, n ap tou fè yon semèn manje epi yon semèn kanaval. Hein? Sa w panse? Non, m dakò wi. Ebyen, mèsi man. M ap remèsye, mwen k remèsye w tou. Mèsi w dèske w vini isi a, ou vini a Lond. Se yon espas m wè anpil Ayisyen Ameriken toujou pase isi a, pe enpòt kote yo soti. Menm etranje tou, kounye a, akoz de Ed Sheeran ki vin isi a. Anpil moun ki vin vizite Lond, donk, yo mete sou lis yo youn nan kote pou yo vin pase, se Tiki Bar. Donk, m wè moun ki soti jis Ostrali, jis Espay, ki vin isi a lòt kote tou. Donk, men lè m wè frè m, sè m ki soti nan peyi m, ki pran lapenn, malgre yo manje, se manje y ap manje lakay yo, yo manje nan kote yo soti a, sitou Etazini. Men m wè yo pran lapenn pou yo pase isi a kanmenm, pou yo vin ban m love la. Donk, se yon bagay ke, e gras a ou menm, gras a G-Spot, ou menm Gandhi, e m panse se yon travay ke n ap kontinye, pou nou wè kijan nou, n ap kontinye, n ap apresye sipò a, pou nou wè kijan nou ka fè pi bon ankò, vin pi plis, petèt yon espas pi gran nan ane k ap vini yo. Dakò. Mèsi. Ou menm k ap gade, nou konnen dezòmè, e jan n di deja, e si w bezwen, paske kounye a, sèvis tout kote, men sa ki pi enpòtan, se viv eksperyans. E jan m di n nan, mwen vin bò isi a, m ap viv eksperyans lan, rankontre moun, epi si ou an Ewòp oubyen ou an Angletè, ou bezwen yon kote, kote ou ka retwouve Ayisyen, ou ka tounen jwenn gou peyi w, ou ka jwenn gou manje, gou bouch ou, oubyen ou ka yon kote ki reprezante w, ou konn kote a deja, se Tiki Bar, e n ap raple w ke si w ap gade nou sou rezo sosyal yo, youn nan meyè kote ou ka ale se sou Tiki Bar 15 ki sou Instagram, ki se paj Instagram Tiki Bar la, ou ka DM, e depi w DM oubyen w ekri, byen vit, e w ap jwenn yon moun ki pou reponn ou. Exact. Non pa m se Gandhi Dorcent, nou ankò Gandhi le Métronome, bye bye tout moun, e n ap wè yon lòt fwa ankò.